Avèk ARV. Madanm, mesye, jan nou konstate l la, nou nan lokal SSPE, Sèvis Sante de Premye Echelon, nan vil Senmak, kote n ap demare pwodiksyon yon seri emisyon enfo VIH sida nan tout depatman pwogram Egal E a sible. Nou pral rankontre avèk 3 espesyalis pou nou pale de yon sijè trè enteresan ki se bon akèy, ankouraje PVIH yo ret sou tretman ARV. M envite nou swiv mwen. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab. Avèk ARV, kontinye, pi devan l ap vin entransmisib. Si w fè yon tès sida ki pozitif, tout swit fò si. Madam, mesye, byen bonjou, bonswa. Non pa m se Cossy Roosevelt, jounalis sante. Se toujou yon plezi pou m avèk nou sou plato sa a pou n prezante w emisyon Enfo VIH Sida. N ap raple nou, emisyon sa a rantre nan kad kanpay Egal E, endetektab egal entransmisib, Enstiti Panos ap egzekite sou sipèvizyon PNLS MSPP ak bourad lajan PEPFAR ak USAID. Kòm nou remake a, jodi a nou nan lokal estrikti SSPE nan vil Senmak, kote n ap demare yon seri emisyon k ap fèt nan 3 depatman, Latibonit, Nò ak Nòdès. Jodi a, sijè nou se bon akèy, ankouraje PVIH yo rete sou tretman ARV. Pou nou rive fè emisyon sa a, nou gen avèk nou Doktè Destin, nou genyen Mesye Bellerice Lyrismont e Madam Sabrina Bernard. Yo pral prezante tèt yo a tou de wòl. Bonjou tout moun, e a nou chak ki sou panèl la. E mwen se Destin Loudmarie Sandra, mwen se responsab pwogram TB VIH nan SSPE de Saint-Marc, ki se Service de Santé de Premier Échelon, ke yo trè souvan rele dispansè Senmak la. Donk nou se yon sit ki gen anpil pasyan ki ap pran medikaman isi a. Donk se yon plezi pou nou menm pou nou patisipe nan kanpay sa a pou ankouraje malad yo a toujou pran medikaman yo. Donk nou fè pati de rezo Zanmi Lasante, kòm nou konnen ke gen plizyè rezo ki enplike nan priz an chaj la, donk nou menm nou nan rezo ZL la. Donk n ap fè plas a TS nou ki li menm ki se yon bon kolaboratè ki ede nou anpil nan fè swivi pou malad nou yo. Mèsi, Doktè Destin. Bonjou, bonswa tout moun. Bonjou, bonswa tout fidèl oditè, oditris emisyon Enfo VIH ke ekip Panos la li menm li mete sou pye. Nou di yo mèsi, mèsi, mèsi bokou pou sa. Bonjou Cossy, se yon plezi maten an pou n ansanm ak ou nan emisyon sila. Donk, mwen se Bellerice Lyrismont, mwen se travayè sosyal de fòmasyon. Donk, mwen nan SSPE, m ap travay sou banyè Zanmi Lasante, kote ke n ap kondwi sila yo k ap viv avèk VIH, n ap wè kouman nou kapab ba yo yon modèl akonpayman ki òpè. Donk, se yon plezi, Mesye Cossy. M fè plas avèk Sabrina, ki avèk nou, ki pral di nou kiyès li. Bonjou tout moun. E non pa m se Bernard Sabrina. Mwen se yon PVVIH, personne vivant avec le VIH sida. Donk mwen kontan avèk nou maten an pou nou pataje kòman e kijan pou nou ka kontinye fè lòt pasyan yo pran medikaman yo. Mèsi. N ap raple sijè emisyon jodi a se bon akèy, ankouraje PVIH yo rete sou trètman ARV. E pou nou rantre danble nan emisyon an, premye kesyon m se pou Doktè Destin, oudimwens m pral pèmèt li prezante estrikti SSPE a e pou l pale nou de sèvis li menm l ap dirije anndan estrikti sa a. Prezante nou estrikti la, sèvis li ofri yo. E SSPE de Saint-Marc, pou tout moun ki konnen yo, donk dispansè Senmak la, se yon sit ki ofri plizyè sèvis a popilasyon an. E tankou nou gen sèvis vaksinasyon, nou wè fanm ansent, donk gen yon sèvis CPN. Nou genyen laboratwa nou nan sit lan, nou genyen famasi e nou genyen yon sèvis enfektyoloji kote ke nou wè moun sitou ki ap viv avèk VIH, ki pa fòseman sèlman moun ki Senmak, paske nou genyen de moun ki soti tout kote nan peyi a ki ap pran swen o nivo de SSPE. Donk, e mwen menm, mwen se responsab sitou pou sèvis VIH la. Donk, bò isit lan, nou gen anpil malad, e vi ak kalite sèvis nou, e tou sitiyasyon jewografik sit lan, fasilite ke gen anpil moun ki vini isi an, donk ki soti tout kote. Donk, nan sit nou an, anpil pasyan ki ap viv ak VIH la, swa ki gen tibèkiloz oubyen ki pa gen tibèkiloz tou, ke se swa granmoun, ke se swa timoun, ke se swa fanm ki ansent. Paske nou gen yon sèvis PTME. Donk, an gwo, se sa nou kapab di de SSPE, e nou gen yon sèvis psikososyal osi, kote ke nou genyen travayè sosyal e nou genyen yon psikològ ki la, pafwa pou lòt malad ki kapab gen pwoblèm sante mantal. Wi, rapidman, e estrikti dakèy la, èske li fasil pou yon moun vin fè yon tès antikò VIH? Èske li fasil pou l rantre sou trètman ARV? Èske l fasil pou l santi l alèz, ke l pa gen pwoblèm diskriminasyon, estigmatizasyon o nivo de SSPE a? Bon, nou kapab di wi, li fasil pou yon moun vin fè yon tès VIH. Se vre ke depi lane dènyè, MSPP te mete sou pye de kritè d'elijibilite pou moun fè tès VIH. Donk, nou fè aske nou respekte kritè yo. Donk, wi, yon moun ka vini, li deside volontèman pou l fè yon tès sida, e nou itilize yon outi ki pèmèt èske moun sa a, li elijib pou l fè chaj viral. Donk, lè n pale de elijibilite an, sa pa vle di ke tout moun pa ka fè yon tès sida. Men sepandan, genyen de moun ki kapab gen plis risk pou l genyen VIH la nan san l ke yon lòt. Donk, pa egzanp, yon moun ki gen yon IST, donk moun sa, puiske l te deja ap fè bagay san kapòt, donk moun sa, li gen plis risk pou l gen VIH la nan san l ke yon lòt moun ki toujou ap itilize kapòt. De ce fait, moun ki gen IST a, li fè pati de moun ki elijib pou fè yon tès sida. Donk, nou, lè yon moun vini nan dispansè a, vin fè yon tès VIH, donk si li vini volontèman ke li vin fè tès lan, donk nou itilize outi d'elijibilite a pou n konnen èske l kapab ou pa. Dans d'autres cas, si se konsilte moun nan vin konsilte, donk an fonksyon de sa li di l genyen yo, si nou wè ke li elijib, nou ba l fè tès sida. E anplis, nan kanpay ke nou ap fè pou depistaj kontak yo, pasyan nou yo, nou sansibilize yo a ofri patenè yo sèvis. Donk, lè sa a, lè patenè yo teste tou, donk se nou menm ki voye yo fè tès. Donk, lè yon moun vini, si nou wè ke li antre nan kritè pou nou fè l fè tès, nou ba li yon fich de demande d'examen, l ale nan CDV a, donk nou gen yon sèvis CDV, kote ke yo fè counseling pou moun nan, pou pale l de kisa tès lan kapab ye, de kisa VIH la ye. E apre sa, moun nan ale nan laboratwa, li fè tès lan, e se nan CDV a tou ke yo ba l rezilta, l retounen nan CDV a pou yo ba l rezilta, pou yo di l èske tès li pozitif ou negatif. E si tès li pozitif, donk nou ofri l sèvis trètman. E sa tou genyen plizyè demach, paske lè NEC la fin ba l rezilta pozitif li an, li genyen akonpayman psikolojik. Donk, yon moun ki pa t janm konnen l te gen VIH, epi bripsoukou yo di l ke l gen VIH. Donk, sa kapab gen des impacts psychologiques. Donk, de ce fait, NEC la akonpaye moun sa a vin jwenn TS lan oubyen psikològ la, ki li menm tou pral fè ti chita pale ak moun sa a sou kesyon VIH lan. E depi li dakò pran medikaman, li vin jwenn, yo mennen l bay doktè a oubyen yon mis ki nan pwogram nan ki pral mete moun nan sou medikaman si toutfwa li dakò. Men nou kapab di a 90 pousan, majorite moun yo toujou aksepte pran trètman e kontinye vini otomatikman. Sètènman, e nan kad travay sa, yon travayè sosyal li gen yon gwo wòl pou l jwe. E jisteman, nou pral poze kesyon sa a mesye Lyrismond. Toudabò, esplike nou kisa travay ou a li ye egzakteman, travayè sosyal la, kisa w ap fè menm? Esplike n travay ou a sa l ye. Ok. Nòmalman, mesye Cossy, yon travayè sosyal se youn ki la pou l akonpaye sila yo ki vilnerab. Sila yo k ap fè fas a yon sitiyasyon pwoblèm. Donk, se ede moun sa a pou l konfwonte difikilte sa a, pou l konfwonte pwoblèm sa a l ap fè fas e pou l viv yon sitiyasyon de byennèt. Donk, se sa, an gwo, yon travayè sosyal. Men mentnan, nan kad travay m ap founi nan SSPE, nan kad akonpayman m ap bay PVVIH yo, mwen menm, mwen la pou m ede moun sa yo gen konfyans nan tèt yo. Paske nou rive wè, chak fwa moun nan pa gen konsyans, konfyans nan tèt li, li toujou sou bay vag, li toujou pa pran sa l ap fè a oserye, e lè sa a, nou menm nou konnen ki pwa sa kapab genyen sou sante moun sa a. Mwen menm, antanke TS, mwen la pou m di moun yo VIH la, men ki sa l ye e men kòman viv avèk. E sètèn fwa, gen de pasyan ki konn pèdi de vi. Se yon plezi pou mwen pou m pran moto mwen, pou m ale nan milye kominotè yo, pou m al chèche pasyan sa yo. Chita pale avèk yo. E lè konsa, pasyan sa yo tèlman kontan, yo santi vrèman yo pa pou kont yo vrèman. Donk, moun sa yo bezwen yon moun ki pou avèk yo, yon moun ki pou tande yo, ki pou koute yo, e ki pou pote koz yo a kote pou l pote. Donk, mwen menm, lè m ap pale avèk pasyan m yo, mwen chèche konnen kisa ki fè yo byen, kisa ki fè yo mal, e konsa pou m aranje m avèk ekip mwen, ekip k ap bay swen an, pou n wè ki fason nou bay moun sa yo pi meyè swen. Donk, se sa, an gwo, travay. Men kòm rezilta, èske sa li pèmèt ke kantite PVIH ki vin aderan ARV a, li ogmante? E, wi. Nou te genyen yon bon valè pasyan ki toujou ap pèdi de vi, pèdi de vi. E si w kapab gade sa, SSPE se youn nan sit ki chaje, chaje, chaje pasyan. E dèfwa nou gen pasyan tout Pòtoprens, malgre difikilte pou pasyan sa yo vini nan sit nou. Depi se TS la ki rele yo, donk la pasyan yo santi yo nan le ben, yo nan yo menm. E dèfwa menm si kòb machin nan pa ta sifi, gen konn menm di TS, se kòb machin nan wi m pa gen pou m vin la. M konn di gade, fè tout sa k depann de nou, nou mèt prete kòb la pou nou vini paske fòk nou vini. Nou gen ARV pou nou pran e nou gen egzamen chaj viral la. E lè konsa, ou konn wè moun nan ki di m pa gen pwoblèm TS, demen si Dye ve m ap vini. Mardi, vandredi si Dye ve m ap vini. E konsa ou wè pasyan sa a vin jwenn ou, lè sa a se yon kou de soulajman li pou mwen paske m wè travay mwen an li reyisi. Trè byen. Donk la, w ap pale de PVIH ki tande entèvansyon fè yo, ki aksepte retounen sou medikaman oubyen ki rantre sou ARV. Donk la, nou gen avèk nou yon PVVIH endetektab. Sa vle di ke li respekte sa doktè a mande pou l fè, li pran medikaman l regilyèman. Men ki sa, madam Sabrina Bernard, ki pouse w toujou pran medikaman w pou w vin endetektab? Ki sa ki motive w fè sa menm? Paske le sida n'est pas une fin en soi. Se sa ki pouse m pran medikaman. E se sa ki pouse m tou la avèk nou jodi a. Paske silans lan, m vle brize l. M vle brize silans lan e nan vwa pa m, m vle ke tout moun, tout lòt pasyan yo fè menm jan avèk mwen. Pran medikaman yo e patisipe nan aktivite k ap fèt ki konsène sitou moun ki malad e de fason pou nou ka gen plis moun ki endetektab. Trè byen. Men èske, pa egzanp, ou gen sipò non sèlman de lopital la, de travay sosyal, men ou gen sipò anviwònman ou, pwòch ou, fanmi ou, kòman yo wè w, evolisyon batay w ap mennen an? Bon, nan anviwònman m, m pa vrèman jwenn yon ankadreman. E m kapab di w, lè m nan mitan ekip sa, m santi m pi byen ke lè m nan zòn lakay mwen, oudimwens anndan lakay mwen. Sa vle di akèy la toujou agreyab pou w lè w vin la, ou santi w lakay ou. Akèy la toujou trè bon. Wi. N ap raple, n ap swiv emisyon Enfo VIH Sida e nou lan estrikti SSPE nan vil Senmak, kote ke n ap debat sou sijè sa a, Bon akèy ankouraje PVVIH rete sou trètman ARV. Doktè Destin, e nou konnen ke ou t ap di l talè la, nou resevwa anpil pasyan, ladan yo gen anpil moun k ap viv avèk jèm sida a. E ki konsèy ou te kab bay moun k ap swiv yo la, ki poko janm fè yon tès sida nan vi yo, e ki oubyen ki fè tès la, ki konn estati serolojik yo pozitif, ki pa pran medikaman, ki konsèy ou te ka ba yo? Bon, pou mwen menm, mwen ankouraje chak moun, depi ou nan laj pou, bon, pou fè bagay, e ou nan fè bagay, ke ou dwe konn stati w e konn stati moun w ap fè bagay avè l la. Donk, se vre nou konnen ke nan kilti nou, e sitou gason yo, yo pa toujou renmen mete kapòt. Donk, lè konsa, m toujou di moun yo ke ou ka chwazi di ke w pran plis feeling nan san kapòt la, men sepandan, èske ou konnen stati moun sa a w ap fè bagay avè l la? Donk, pou sa mwen ankouraje kèlkeswa moun nan, kèlkeswa apatenans ou, vini fè yon tès VIH pou konnen èske ou gen VIH ou pa. Ou dimwens yon lòt maladi ke ou ka pran nan fè bagay. Paske plis ou konnen l pi bonè, se plis li pi bon pou ou. Donk, ou pa bezwen tann ou malad, men pran l pi bonè. E pou moun tou ki konnen ke yo genyen VIH la nan san yo, pou yon rezon ou pou yon lòt ki chwazi pa pran medikaman, e jan m toujou renmen di l, kounye a moun pa mouri de VIH. Si w mouri de VIH, se ou k chwazi mouri. E ou pa diferan de yon moun ki pran pwazon, ki pran yon kòd ki touye tèt li, paske de moun kapab viv dèzane avèk VIH lan. E nou genyen resamman yon pasyan ki sot fete 30 an depi l konnen ke l ap viv ak VIH e ki jiskaprezan ki anfòm. Donk, yon moun ki gen VIH, kounye a, wi li pa fasil, men bwè medikaman w l ap pi bon pou ou, w ap viv osi lontan ke w te dwe viv, w ap reyalize tout sa w te dwe reyalize. E anpil fwa yo konn di yo pa vle bwè pou moun pa konnen, pito bwè l pou ret anfòm pou moun pa konnen, olye ke ou pa bwè l pou malad pou moun al konnen. Dakò, e mesye Lyrismond, ki mesaj fò w genyen pou moun k ap swiv ou yo la? Alò, mesaj mwen genyen pou sila yo k ap frekante SSPE, mwen vle di yo gen moun ki la pou yo. Se pa paske y ap viv avèk viris VIH yo panse yo ekskli nan sosyete a. E se poutèt sa, nou menm atravè focus group nou gen avèk moun sa yo, nou toujou chita la pou n montre moun yo men sa VIH la ye e ou kapab fè tout sa w dwe fè nan vi a. Mesaj mwen pou moun sa yo, nou kapab viv menm jan avèk tout moun, nou gen menm chans avèk tout moun nan sosyete a, sinon fòk nou pran medikaman nou byen. Donk avèk fame chaj viral endetektab sa a, E egal avèk E a, depi w ap pran medikaman w byen, w ap viv an sante e ou pa reprezante yon obstak pou anviwònman w. Ou pa kapab bay VIH la a lòt moun. W ap fè pitit san pwoblèm e patenè w, si l pa t gentan enfekte pa VIH, w ap viv avè l san l pa enfekte. Donk se mesaj pa m pou moun sa yo. Trè byen. E nou gen yon chanpyon avèk nou la, se madam Sabrina Bernard. Bon, kòm se kreyòl m ap pale, m di chanpyon, men m t ap di w chanpyòn. Men se li menm ki kapab pral adrese mesaj dirèkteman a lòt PVVIH yo. Ki mesaj ou gen pou yo? Mesaj m gen pou lòt PVVIH yo, nan vwa pa m, m ap di yo ke yo gen menm dwa avèk tout lòt moun ki pa enfekte yo. Donk, yo pa oblije rete kache. Yo pa oblije rete kache, yo pa oblije kòmsi ap fè tèt yo mal, pa pran medikaman, si yo soti la, moun ap mache, non. Mwen vle di yo ke lavi an bèl, pran medikaman, konsa n ap fè wout la ansanm. E jan n ap souliyen, dayè se sijè edisyon sa, e se sou akèy la, jisteman, e pou ou menm, ki enpòtans akèy la genyen pou VIH yo? Paske ase souvan, gen de estrikti, yo vini nan sit, yo vini dèyè medikaman, si akèy la pa bon, yo pa tounen ankò. Men, ki jan w konprann enpòtans akèy nan sant yo? Bon, e, si m ap pale pou mwen menm, m kab di, e, se pa tout lè fwa ou jwenn yon bon akèy. Men mwen menm, li pa depase m, paske m abitye. Donk, pou lòt moun yo, pou lòt pasyan yo, E konsèy mwen pou yo, se ta toujou kontinye vini. Paske se yo menm ki sanse gen priyorite. Kèlkeswa yo vini, yon moun mal resevwa yo, yo dwe mete nan tèt yo, yo panse avèk tèt pa yo avan. Avan menm ke yo wè akèy lan ki pa bon an, men tèt pa yo pou yo wè avan. E konsa pou yo kontinye vini, à l'avenir, sa ka vin chanje. Pou nou fini, Doktè Destin, nou ta renmen ke ou plase mo de la fin an. Ok. Anfèt, jan sijè a te ye, e akèy la, li jwe anpil wòl nan priz an chaj malad la, e ede malad yo a gen yon chaj viral endetektab. E sitou menm pa eksperyans pèsonèl ke m fè avèk anpil malad, priyorite yon moun ki gen VIH, se ke se fè l santi l moun. Paske psikolojikman, VIH la rann moun yo trè depresif, e sitou avèk lide ke depi moun nan gen VIH, yo toujou gon etikèt ke yo ba li. Donk sa fè ke menm lè moun nan konn gen volonte pou l bwè medikaman, pafwa imaj ke l panse ke lòt moun ka fè de li konn pa fè l, konn dekouraje l bwè medikaman yo. Donk, lè moun sa a santi ke gen yon moun ki fè l santi l moun, donk li bwè medikaman l byen. Donk, e se youn nan bagay ke nou fè pa bò isit nan SSPE. Anpil malad konn nimewo telefòn nou, donk yo pale avè nou tout tan. E nou rele yo tou, ke se swa medsen, enfimyè oubyen TS, donk yo pale avè nou a nenpòt ki lè, ke nou ka pale avèk yo sou nenpòt sijè ki gen VIH ou pa. Men, la finalite se ke moun nan, li santi l moun. Donk, andeyò VIH la, li moun. Gen plizyè nivo nan priz an chaj la, donk se pa sèlman doktè a, men se tout yon ekip. Donk nou fè ti fòmasyon pou moun ki nan achiv yo, sou kijan pou yo akeyi malad yo. E nou menm gen bò isit lan tou yon pè, donk yon lòt pasyan VIH ki la pou akeyi malad yo lè yo vini, sitou nouvo malad yo. Donk lè yo vini e ke pè sa ki te rele l la, l al mennen l nan achiv, l ap al chèche medikaman pou li de fason aske pou ke li menm li kapab santi ke gen yon moun ki panse avè l e gen yon moun ki ap akonpanye l nan sitiyasyon ke li ye a. Mèsi, akèy la vrèman enpòtan nan priz an chaj medikal PVIH yo. E se sou dènye fraz Doktè Destin an pwononse la, n ap mete fen a edisyon sa a ke nou reyalize lan SSPE nan vil Senmak. Nou di tout moun ki t ap swiv mèsi e a la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab. Avèk ARV, kontinye. Pi devan l ap vin entransmisib. Si w fè yon tès sida ki pozitif, toutswit fò w sispann koute moun negatif ki pral vin plede pale, plede pale, plede pale pou fè w konprann ke vi w pral pase a lenfinitif. Ou ka kontinye byen viv an sante depi nan zòtèy rive nan branche.